Bonswa mes chéris, kòman nou ye? Se toujou ansanm avèk yon plezi pou Wedline antre lakay ou. Mwen swete ou deja byenveni. Rete la, pran ti chèz ba w, n ap pran poz, n ap tounen. Tchao! Ou deja wè tit videyo a de kisa nou pral pale, ou menm ki paran videyo sa ase enteresan, chita la pou tande tout videyo a. Si l enterese w, kite yon like, kite yon kòmantè, epi tou abòne, lè m lage yon lòt videyo pou kapab jwenn li. Si ou pa genyen nou sou TikTok, nou se Wedline 1 sou TikTok, ann al vibe ansanm gen anpil plezi sou TikTok. Ok. Men kisa m vle fè w konnen, ou menm paran ki te deja gen yon pitit, ou kite ansanm avèk manman pitit sa oubyen avèk papa pitit sa ou gen yon lòt moun nan vi w. Pa okipe moun ou gen nan vi w aktyèl la pou abandone pitit ke ou te gentan genyen deja. Paske pitit ou se avni w, se fiti w, se san w, se demen w. Jodi a moun sa kapab nan vi w ou pa konn pou ki rezon. Demen si Dye vle l gen dwa pa nan vi w, li gen dwa li pral vin yon èks, li pral vin yon etap. Men pitit ou te deja genyen an, l ap toujou rete pitit ou. L ap gen obligasyon avè w lè w malad, lè w pa kapab ankò, lè w pa gen sante, lè w mouri e lè w ti granmoun, pitit sa ap gen obligasyon ansanm avè w pou l fè tout kalite djòb pou l pran swen w. E l ap menm gen obligasyon ansanm avè pitit w ap mouri kite ki pi piti. Sa vle di, yon pitit pa yon jwèt. Timoun nan pa t mande pou l te fèt. Pa kite sa manman te fè w oubyen sa papa te fè w pou w retire timoun sa nan lavi w. Demen si Dye ve timoun sa se li k pral fè pou ou. Moun sa ki nan vi w kounya, demen si Dye ve, li p ap nan vi w, moun ki ap nan vi l la gendwa pa menm kite l vin nan lanmò oubyen nan maladi w. Eksperyans veki. Se jis yon konsèy mezanmi gen anpil timoun nan lari a k ap pase mizè, ki pa gen yon abri, ki pa gen yon paran. Kote paran sa yo si yo pa mouri? Kote papa timoun sa yo si yo pa mouri? Kote manman yo? Twòp timoun ap pase mizè, timoun yo pa t mande pou yo fèt, se pou nou pran responsablite nou mezanmi. Jodi a ou granmoun avan aprè kèk tan ou te timoun. Si manman w pa t pran responsablite w ak papa w, jodi a w pa t ap sa w ye jodi a. Pa kite madan marye ki avè w kounya a ap fè w bliye pitit ke w te gentan genyen deja pou w ap pran swen pitit pa l. Pitit pa l la p ap itil ou anyen demen si l pa gen bon kè. Se pitit pa w la k ap toujou rete pitit ou mezanmi an nou pran swen timoun yo. Se trè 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 enpòtan. Pran swen pitit ou, pitit ou se san w, se avni w, se fiti w, se demen w. Se jis yon konsèy. Ok? M ta swete nou aplike konsèy la pou nou kapab genyen yon demen miyò. Bye. Je vous aime.